Bonjou, bonswa tout moun, so sa k ap fèt? So non pa m se Jeannot Jules, otreman Tonton Mirak Degrenn Goch, reyalizatè Si m te konnen, reyalizatè Granmoun Defo e reyalizatè Teknik Blòdè. So, jodi a m vini pou m fè yon gran gran remèsiman avèk chak grenn moun ki swiv chanèl la e ki deja pataje, ede n pataje videyo a pandan tout ane 2020 an. Waw, sa fè m anpil, anpil, anpil plezi pou m wè jan nou te avwe m love lan. So, nou toujou pataje, nou like, nou kòmante. Tout moun ki konn ap tann epizòd yo, ap ekri nou lè n poko pare. So, sa vrèman, vrèman fè m plezi. Jodi a nou rive nan fen ane a, so m t ap santi m engra, m t ap santi m vrèman engra, so antanke aktè, antanke reyalizatè, si m te konnen, so pou m pa ta pase vin di nou anpil anpil mèsi pou love yo. M p ap ba nou manti, love yo rive anpil anpil sou mwen. Yo rive sou staff lan, so se youn nan bagay ki motive staff lan, staff Team Action an pou kontinye travay pou nou. E nou p ap janm sispann travay pou nou akoz love la rive lwen, akoz chak tan nou ta rive nan yon pou n dekouraje, men rèv nou avèk love ki fanatik yo ba nou pa pèmèt nou dekouraje. So m pase la pou m di nou yon gran mèsi. M di nou mèsi pou 4 milyon views ke m fè sou yon videyo, sou yon bagay ke m pa t panse. Lontan m te konn ap rele yo nimewo telefòn, lè m wè yo nan videyo lòt moun. M te konn di nimewo telefòn. Men se toujou rèv mwen pou m te fè 1 milyon views. Men Bondye fè m gras pou ane 2020 an, m pase avèk 4 milyon views sou yon videyo. Waw, se toutafè nòmal. M travay pou sa e m santi m fyè paske fanatik mwen yo kanpe nan do m. M ap di nou yon gran mèsi. Ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki gen yon rèv, pa chita gade. Toujou fokis sou rèv ou, travay lajounen kou lannwit. So siksè a p ap vin jwenn ou konsa. Se travay pou travay. So m kòmanse benefisye rèv mwen. So m kòmanse travay pou m reyalize rèv mwen. Ou menm tou fè menm jan avè m. Si toutfwa w gen yon rèv, pa chita tann. So travay, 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 epi w ap wè siksè a li menm l ap vin jwenn ou. M ap envite nou toujou abòne nan chanèl Jeannot Jules la. Toujou like, toujou kòmante, toujou pataje. Se sa yo k ap ban nou plis fòs pou nou avanse. So tout staff la, voye yon salitasyon espesyal pou nou epi l ap di nou yon gran mèsi. L ap di nou so pou nou fè pridan paske nou rive nan fen ane a. So toujou sipòte nou, toujou ede nou pataje videyo yo e pou nou ka rive sou plis moun nan peyi kote w ye a, kèlkeswa kote w ye a, Brezil, Chili, Etazini, New York, Kanada, m ap di w pataje videyo a e kèk nan zanmi w yo a vin konnen nou plis epi konsa tou siksè a l ap rive jwenn nou plis. So n ap travay plis pou ou yon fason pou pa dekouraje avè n, yon fason pou toujou ret konekte avè n, se yon fason pou n toujou rete an fanmi. So, n ap di w anpil anpil eskiz paske nou pa gentan lage Si m te konnen an nan moman an akoz lafami an dèy, so nou te gen yon moun ki trè chè avèk nou menm e ki pèdi lavi l. So se domaj. Rest in peace. E m ap di kòdoleyans avèk tout fanmi an. So, men n ap rive sou ou nan yon ti tan ankò, so ki pa twò long. So rete fokis, men n ap rive sou ou. Kontinye pataje videyo a, envite zanmi w, fanmi w, pataje videyo nou yo, pataje pwojè a. Mwen se konsa n ap rive pi lwen. Se te zanmi pa w lan e reyalizatè Si m te konnen an, Jeannot Jules, otreman Tonton Mirak Degrenn Goch. So, si w vle gade Tonton Mirak Granmoun Defo, pa bliye ale sou Elta Jeune, ale sou Elta Jeune sou YouTube la, depi w chèche Elta Jeune w ap jwenn Granmoun Defo, akoz nou pa sèlman jwe Si m te konnen, nou jwe nan yon ekip lòt feyton. Si w ta renmen gade Teknik Blòdè, e Teknik Blòdè ki se yon ti mini seri ki vrèman bèl, ale sou paj Benson Ledo a, se toujou menm Team Action an. E toujou pataje, toujou like, kòmante, m panse love la l ap rive jwenn nou an retou. Mèsi anpil, se te zanmi pa w Jeannot Jules, se toujou menm non, menm nan, nou p ap dekouraje. Tchaw, tchaw!